Bon, avrèdi li menm, kesyon yo te poze l sou li a ki vin fè tout tole sa. M pa wè l te gen rapò a repons li bay la non. Bon m wè kòman kesyon an te di ankò? Èske li te serye avèk kesyon fè timoun nan? Li reponn li di, pa gen fi k pral antre tèt li yon kote tankou ki pral nan yon nouvèl avanti ki pa konnen omwen ki bò l kanpe. An bon kreyòl. Epi pou l te kore fraz sa, li te di apa de chyen li konn vann, li pa konn kisa l fè nan lavi ankò. Bon, misye menm, on dirè ke m te tande l te konn di tou, li konn met lace, lachiz, e li konn fè travo manyèl, tankou sa k te nan tèt li avèk li a. Nou wè sa m vle di an, kouwòn nan. Bon, an menm tan tou, nan espas kòmantè lan, e pa se fi yo k pale plis mal. Mwen wè 98 pousan se fi k pale mal. Sa yo di sou li, kont pou l ta al tiye tèt li. Men, nan chante yo fè sou li a tou, on dirè ke se vwa yon fi m tande. Bon, gen dwa e zòrèy mwen ki mal ban mwen. Antouka, n ap swiv. N ap swiv. Bon, n ap swiv. Men tou, nan relasyon an, men genlè e tout piblik la ki te nan relasyon an, ki te konn kòman sa ta prale, ki te konnen èske si relasyon an te toksik ou pa. Bon, antouka, yo toulède di yon bagay, se kòmsi toulède gen rezon. Toulède ap chèche rezon bay tèt yo. Antouka, yo a God la k konnen.